Se kòman pou bwè byè. Lè w gen yon boutèy byè nan men w ou pral bwè, ou pa itilize dan w pou ouvri boutèy lan. Ou itilize yon kle, epi ou ouvri boutèy lan. Lè w fin ouvri boutèy lan, ou pa jis pran byè an epi pou kage nan gòj ou. Non, ou pa fè sa. Se kisa w fè? Ou pran yon vè ki fèt pou byè. Ou vide byè la nan vè an, se kòman w fè sa? Ou fè yon ti panche l a 45 degre epi ou vide l. Ou kapab kole l avèk vè an. Lè w prèske rive pa anlè, ou fè yon ti monte l. Epi ou fè yon ti desann li pou gade l k ap vide. Sa poko fini la. Aprè sa, ou gen pou admire koulè byè an nan vè a. Lè w fin gade l, ou fè yon ti vire l. Humm. Epi, ou pran sant li. Se kounye a ou prè pou bwè byè a. Sonje, ou pa janm bese tèt ou al jwenn vè a, men se vè a ki vin jwenn ou. Ou monte vè an, mete nan bouch ou. Epi ou bwè. A la Kilè m ap sou menm? Sa vle di pou m achte byè m, pou m ap pran byè an, pou m ap babysit li konsa? Kijan m ap fè sou la menm? Gade de ti. Sa vle di m achte byè m pou m pran feeling mwen, kounya la dam nan. Sa manzè vin ba moun kenbe la menm? Kite yon mo pike pou manzè anba nan kòmantè a mwen. Kite yon mo pike pou li mwen. Kite yon mo pike.